interstate. When we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't. Bien-aimés amis auditeurs, bonsoir, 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 bonjour, bonjour, bonjour. Kèlkeswa kote w ap tande nou e nan planèt la, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Hein? Aswè a, ankò yon fwa, se frè Izarak, wi la, hein? Izarak, Mikwo Evanjelik Show, ki rantre lakay ou, akonpanye avèk Madam Tabitha. Madam Tabitha, bonswa. Bonswa, kijan w ye? Donk avèk Jezi wi la e nou trè byen, nou pa fè tèlman byen e kòman w te pase semèn nan? Pa la gras de Dye nou pase yon si bòn semèn, nou di Bondye mèsi pou sa e li ban nou opòtinite nou rekòmanse yon lòt semèn ankò, deja nou swete tout bagay deja byen nan non Jezi Kri ki gen tout pouvwa. Yes. Ak ki santiman e ke w vin sou plato an pou sèvi a oditè yo la nan aswè a? Se toujou yon plezi pou mwen pou prezan sou plato Mikwo Evanjelik Show pou m kapab pale avèk zanmi m yo, fanatik mwen yo e tout fanmi m yo an jeneral. Se yon plezi, se yon kontantman pou mwen jodi a ankò. Brèf, e ami oditè, e aswè a se pral yon show espesyal ke l pral ye, e se yon show ke ou pral kontan tande sa k pral pale an, kisa ke l ye. E ou pral fè konesans ansanm avèk fanmi sa a, ou toujou wè nou, e ou toujou wè n ap pale, n ap fè Mikwo Evanjelik Show ansanm avèk ou, men ou pa janm konnen kiyès ki Izarak la vrèman, e men ou pa janm konnen kiyès ki Madam Tabitha vrèman. Rete branche nan yon ti moman, nou pral pale ansanm avèk ou e nou pral di w kiyès ki Izarak la, epi nou pral di w kiyès ki Madam Tabitha, ok? E rete branche nan yon ti moman epi n ap tounen bak ansanm avèk ou. Bye bye! Yes. Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate. When we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't. Ah wi, nou retounen ankò zanmi m yo pou nou al pale ansanm. Rete branche paske nou pote yon bèl ti emisyon pou jodi an. Kote w al konnen un peu de nou, paske chak jou w ap wè nou. E jodi an nou pral fè yon ti konesans tou piti ansanm avèk ou. Rete epi pou tande kòman sa pral ye. Ok, nou pral pati, nou gen yon seri de kesyon nou pral poze Izarak, epi li kapab reponn nou epi nou pral tande tout bagay jan yo dwe ye. Premye kesyon mwen genyen pou li se ki bon non li, ki non konplè ke manman l ak papa l te ba li? Ya, ami oditè, e non pa m dirèkteman, non konplè m se Dielas Camille. Dielas Camille. Men e tout moun rele m sou non Izarak, paske nan legliz kote ke m te pèsevere, e depi lè ke manman m te ansent, e pwofèt ki te nan legliz mwen, e pastè yo, e. evanjelis yo te raple m, yo te di ke se non Izarak pou m te ye. Men ou konnen e granmoun yo te toujou fè erè e nan ak de nesans mwen, epi lè papa m al fè ak de nesans mwen, epi li mete Dieulace. Sa vle di ke tout moun konnen m sou non Izarak Camille. Dakò? Se sa. Dakò. Ebyen se jan nou tande l la, bon non li se Dieulace Camille. Ok. Dezyèm kesyon pou ou, ki kote ou jwenn avèk non ou bay chanèl la? Ya. E non sa ke m bay chanèl la ki se IC la voix évangélique e se yon non ki sòti nan Izarak Camille ke l ye. I se pou Izarak, C se pou Camille. E la voix évangélique. Sak fè nou mete la voix évangélique, se paske tout stil de videyo ke nou pral prezantew lap gen karaktè evanjelik ladann, se rezon sa ki koz ke nou mete IC la voix évangélique. Dakò mèsi. Twazyèm kesyon nou pou ou se moun ki kote ou ye Ayiti? Donk dirèkteman mwen menm mwen se moun Kwadèboukè, awondisman Kwadèboukè, men komin ke m sòti li rele Gantye. E m sot nan yon ti lokalite ki rele Galèt Chanbon. Ou konprann? Sa vle di ke si yon moun pa moun bò lakay, l ap konn tande pale de Kwadèboukè. Men si tout fwa ke se moun bò lakay li ye, l ap konn Gantye. Ou konprann? L ap konn Galèt Chanbon. Sa vle di ke, an gwo, mwen se moun Kwadèboukè. Yeah. Dakò. Katriyèm kesyon mwen, nan ki relijyon ou fèt? Nan ki relijyon ou te pran nesans? Yeah, ami oditè, e depi lè ke m fèt, e mwen jwenn paran m e kretyen, pwotestan, konprann? Mwen jwenn yo kretyen, se pwotestan ke yo ye. Sa vle di ke mwen leve legliz, konprann, jiska prezan Bondye fè nou gras e nou toujou legliz. Trè byen. Senkyèm kesyon mwen pou ou, konbyen tan ou genyen depi ou kite Ayiti? Donk, mwen genyen plizyè lane depi ke mwen kite Ayiti, e mwen pral kouri sou 11 an depi m kite Ayiti, si n ka fè kalkil lan, e mwen sonje ke m kite Ayiti nan 2013, konprann, nan fen 2013, e m kite Ayiti, sa vle di ke an gwo, anviwon, mwen genyen 11 an depi ke mwen kite Ayiti. Anpil tan depi ou kite ti peyi cheri w la. Anpil tan. Ok, sizyèm kesyon, kòman ou te rankontre avèk Tata? Donk, se sa ke li ye. E m te kontre ansanm avèk Tata, se pandan ke m te aletranje, se pa Ayiti, pou m byen di nou, se aletranje mwen kontre avèk Tata, se pandan ke mwen te nan vakans, epi m te vwayaje nan yon lòt vil, konprann, pandan m te vwayaje nan yon lòt vil, epi se pandan ke mwen te wè demwazèl la t ap mache, li t ap fè spò, e lè a m te di, o, sa se yon bèl tifi, pa vre? Non sèlman se yon bèl tifi ke li ye, epi mwen wè ke li genyen stil moun ki kretyèn, epi m di konsa te m rapwoche li, epi m te oblije rapwoche li, epi jis e m pa t twonpe non, e paske e m te atann ke se yon kretyèn ke l te ye, epi vrèman vre mwen te rapwoche l, epi jis nou te vin genyen relasyon nan konvèsasyon. Ok, ok, trè byen. Mwen gen yon setyèm kesyon pou ou. Konbyen tan renmen ou te fè avan ou marye? Ye ami oditè, pou m byen di nou, e nou te fè anviwon 3 mwa renmen, e lè ke nou te fin rankontre, epi nou t al lakay mwen, nou te fè echanj nimewo, epi nan telefòn, nan telefòn, nou te vin renmen, nan telefòn, nan telefòn, nou vin renmen nan konvèsasyon nou yo. Epi, e m vin santi ke e renmen an te gen yon asirans ladan l, renmen an e te gen enpe de konfyans ladan l, m di konsa, a, fòk mwen marye ansanm avèk Tabitha, epi e jis nou vin rankontre ankò, epi nou chita pale, epi nou vin marye. An gwo, e nou te fè 3 mwa renmen, apre nou te vin marye. Mèsi. Epi, dènye kesyon mwen pou ou, ou pral fè yon rezime, an gwo, ki moun ki Izarak la pou fanatik yo, epi pou mwen menm mwen satisfè, m panse ke fanatik yo satisfè avèk ou tou. An gwo, kiyès ki Izarak la menm? Ok, an gwo, an detay, ami oditè, e Izarak Camille, e se yon sèvitè ki vrèman senp, konprann, e e ki vrèman alèz, e nou genyen pouvwa pou nou poze nenpòt kesyon ke nou vle, sitou nan kòmantè yo, e nou ka poze nenpòt kesyon ke nou vle, nou ka fè nenpòt kòmantè ke nou vle, m pap fache ansanm avèk nou. Deja, mwen di nou, e moun ki fèk pral tonbe sou videyo sa, e abòne avèk paj lan, e moun ki te abòne deja, e pataje videyo yo, nou konprann, epi pou nou ka atache avèk fanmi an, paske fanmi sa pral pote anpil bèl videyo pou nou. Dakò, mèsi bokou. Dakò, mwen kontan, epi n ap tounen talè ankò. Bye bye. Dakò, bye bye. Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate when we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't. Ah wi, ami oditè, e nou retounen ankò yon fwa, wi la, e nou te nan poz ansanm avèk ou, epi nou retounen back, e pou nou ka kontinye ansanm avèk e kesyon yo. Kounye a, se frè Eza'a ki pral poze Tabitha kesyon, pou nou konnen un peu de madam Tabitha, hein. Kounye a, nou, m kwè ke nou rekonèt frè Eza'a dirèkteman, nou konn kiyès ki frè Eza'a la, e pa vre? E nou konnen m trè byen kounye a. Kounye a la, nou pral fè konesans avèk madam Tabitha, pa vre madam Tabitha? Exactement, yo pral konnen un peu de mwen. Yes, se byen. E madam Tabitha, premye kesyon ke nou genyen pou ou, ki bon non w? Ok, bon non mwen, non manmi, papi mwen te ban mwen. Se yon joli non, yon bèl ti non ki se Tabitha Julot. M konnen anpil nan fanatik yo konnen sa deja, men gen anpil ki pa konnen. Non pa mwen konplè se Tabitha Julot. Brèf, dezyèm kesyon ki se nimewo 2, madam Tabitha, moun ki kote ou ye an Ayiti? Ok, mwen menm mwen sòti nan yon depatman ki rele depatman Nip, depatman Nip sou zòn Ansavo yo, epi patikilyèman mwen sòti nan yon zòn ki rele Lazil, tou pre Arno, tou pre Ansavo, nan menm direksyon sa yo, depatman Nip. Brèf, alò moun ki pat konn kot Tabitha moun, li se moun Nip. Dakò. E kesyon 3, madam Tabitha, nan ki relijyon ou fèt? Ok, mwen menm mwen fèt nan relijyon pwotestan, mwen fèt nan legliz de Dye, se la mwen te jwenn manman mwen, papa mwen ap desèvi, e jiskaprezan nou toujou la, n ap desèvi nan pwotestan, kote le Senyè plase nou pou nou adore li, paske nou konnen se sèlman yon Dye ki vivan, ki se le Senyè dè Senyè. Se li menm ke n ap sèvi. Mwen se yon kretyèn, en un mot. Brèf, se byen. E Madam Tabitha, konbyen tan ou genyen depi ou kite Ayiti? Mwen prale nan 5 an depi m kite Ayiti, ti peyi cheri m nan. Mwen deplase fen ane 2019, mwen deplase kite Ayiti, epi mwen etabli isit nan peyi Brezil. Pral gen 5 an. Dakò, se byen, se byen, se byen sa. E Madam Tabitha, kesyon 5, kisa w t ap panse premye jou ke Isaac t ap koze ansanm avèk ou? Sa te nan espri w premye jou lè ke n te rankontre, n te kòmanse pale ansanm avèk ou? Sa te nan espri w? Èske depi premye jou a ou te atenn ke w ap gen yon relasyon avèk mwen? Kòman ke w te konprann? Ah, ok. Le premye jou menm ke nou te rankontre, ke nou t ap pale, sèlman nou te pale, nou te pale de tout, de rien, nou te fè konesans, bagay sa yo. Epi, sa te enpakte mwen anpil, paske Kote nan vil mwen te ye a, pa t gen twòp, twòp, twòp Ayisyen. Epi m te wè yon Ayisyen, epi depi ou tande m rive m wè yon Ayisyen yon kote, epi m toujou etone. Se kòmsi se yon bagay ekstraòdinè ke mwen. Epi lè m te wè ou vrèman, ou te abòde mwen an. Epi, sa te nan lide m, te di ke n ap swiv, n ap swiv, n ap panse, paske w pa ka prese fè yon bagay britsoukou. E sitou mwen pa t rekonèt ou, epi nou pa sòti nan menm depatman. Epi sa te yon ti jan maladwat, epi nou t ap panse, nou t ap panse, men alafen, nan kontinye, nan kontinye, epi m te vin wè se te moun pa m nan, epi tout bagay te oke. Ok, Madam Tabitha, e m kwè ke moun yo ap tande, e mwen menm fanatik yo, depi premyè fwa m kòmanse pale ansanm avèk li, m gentan wè ap gen yon relasyon pou jan ke l te reponn mwen, ok, pa okipe l tande, pa okipe l. Yeah, ok, kesyon 6, Madam Tabitha, ki se, ok, e kisa w te konn fè lè w te Ayiti? Ok, lè mwen te Ayiti, mwen te konn travay nan lekòl, e se yon jardinière ke mwen ye. Mwen te travay nan lekòl dèzanfan, kindergarten. Se sa m te konn fè Ayiti. Ok, se byen. Kesyon 7 ki se avan dènye kesyon, Madam Tabitha, kijan w ta renmen koup ou a vin ye alavni? Koup ou ansanm avèk Isaac lan, fwaye w, kòman ke ou ta renmen li vin ye alavni? Ok, dabò, avan tou, se mete le Seigneur an premye. E avan tout bagay, pou yon bagay reyisi, pou yon bagay pase trè trè byen, se mete Bondye ladan l. Avan m pran tout desizyon mwen, mwen mete le Seigneur devan. Epi le Seigneur li menm, li ap fè chemen, l ap fè tout bagay pase byen. Mwen ta renmen pou nou ale vè lavan, pou nou toujou genyen menm lanmou an, pou nou youn toujou respekte lòt, gen sansibilite pou lòt, paske si nan yon relasyon pa gen de bagay sa yo, li ap yon ti jan mal mache. Men depi nou mete le Seigneur ladan l, nou youn respekte lòt, nou konprann lòt, epi n ap fè yon bèl avni, epi nou prale kote nou bezwen rive a. Epi pou nou youn mouri nan men lòt, ok? Se byen, se byen. Avèk Dieu, nous ferons des exploits. Exactement. Ah wi, Madam Tabitha, dènye kesyon, e ki se kesyon 8, e kiyès Madam Tabitha ye an gwo e an detay, ki moun ke ou ye? Ebyen, mes chers amis, an gwo e an detay, Madam Tabitha, se sa nou tande a. Se li menm ki an prezans nou la, epi se li menm jan nou wè l la. Pa gen asòti de la. Yeah, pa gen asòti de la. Pa gen asòti de la. Se li menm nan, se li menm k ap toujou menm nan. Epi, se konsa. Ebyen dakò Madam Tabitha, e se te yon plezi wi la e pou n te fè konesans e pou fanatik yo te ka fè konesans ansanm avè nou, pou yo ka konnen kiyès nou ye. E n ap rete ansanm avèk fanatik yo, fanatik yo ret konekte ansanm avèk nou paske e koup sa pral pote anpil bèl bagay pou nou, l ap pote anpil bèl leson, anpil bèl egzanp pou nou. Deja ke le Senyè beni nou e deja byenvini nan fanmi an. Dakò, mwen menm osi, m te kontan pou m avèk nou, m te kontan pou m te pataje ti enfòmasyon sa a avèk nou, paske n ap swiv nou, gen de enfòmasyon nou sipoze konnen de nou. Mwen te kontan pou m te avèk nou e m ap mande nou pataje videyo pou nou, ede nou grandi fanmi an, fè lòt moun rekonèt fanmi an, pou fanmi an kapab ale pi devan, pou fanmi an kapab grandi. Mwen renmen nou, ede nou pataje, kite yon kòmantè, kite yon like pou nou, pou enterese nou avèk sa n ap fè a, pou nou kapab pote pi bèl videyo pou nou. Mwen renmen nou e pa bliye Bondye renmen nou tou. Bye bye! Bye bye, à tout à l'heure. Bye bye, à la prochaine. Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate when we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the roar. my love. Mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. I know it's easy when you shut me away. I just can't.